Bonswa tout moun, non m se Avoka Bianca, m se yon avoka imigrasyon Etazini ki ede moun jwenn rezidans. Si nou gen yon dosye nou vle m ede nou avèk li, nou mèt rele ofis mwen nan 508 942 74 97 pou n pran konsiltasyon avè m. Videyo m fè pou nou jodi a, se pou m reponn yon kesyon ke anpil moun konn poze m. Yo bezwen konnen èske yo dwe fè yon viza fiyanse oubyen yo dwe fè yon aplikasyon pou yon kat rezidans. So mwen menm, mwen prefere ke moun fè dosye kat rezidans pito, paske pwosès lan ap mache pi vit, sitou kounye a, avèk tout sa k ap pase nan anbasad. Anpil anbasad p ap fè ankenn dosye fiyanse kounye a. So si w ap aplike pou yon viza fiyanse kounye a, li pral pran anpil tan avan w ka jwenn yon entèvyou pou w ka jwenn viza fiyanse an. Men si w ap aplike pou rezidans, l ap pran anpil tan toujou, men l ap pran mwens tan ke viza fiyanse, paske jan m te di nan yon lòt videyo, tèlman Trump te gate bagay nan imigrasyon, gen anpil dosye nan imigrasyon k ap pran anpil tan. So, akoz de sa, nou gen prèske 473 000 dosye ki pare pou entèvyou. So, akoz de sa, yo p ap fè ankenn dosye viza fiyanse. Mwen toujou prefere, si w ka marye, marye avèk madanm ou oubyen mari w, epi apre sa, fè aplikasyon kat rezidans lan, l ap pi bon. M swete ke videyo sa ede nou. Silvouplè, pataje li avèk zanmi nou ak fanmi nou. Si nou gen kesyon sou dosye imigrasyon nou, nou mèt pran konsiltasyon avè m. Nimewo telefòn mwen se 508 942 74 97. Mèsi.